Yo, kanpe la, kanpe la. Sa ou misye? Ban m sak manman an. Oh, ban m di w, ou wè m fenk sot vann yon nèg laptop la la men. Rive sou misye kounya nan riyèl André Paul la men. Rive sou misye, brake sou misye, pran laptop la. Istwa sa, nan non bib ou jwenn li oubyen kòman? Kòman istwa a? Yo, ou wè yon nèg k ap vin anba? Wi misye. Yo, ou konn nou pa doktè vre baz. Ou wè jan m di w la, ou wè nèg sa k ap vin anba la fò n brase misye. Se pa nou pase nan katye sa, depi yon moun wè w achte yon bagay la, yon lòt ti kadè li kite w. Ban m desann pi ba m pou m wè si m jwenn yon nèg m brase men. Wi misye. E lè w fin brase moun nan, rele m. Nego vin lage lapolis nan bouda m la, demaske w lan, de papa m pa konn kote w jwenn istwa sa w ap esplike. Yo demaske w nan vye kay m nan, de papa, talè m rele chèf pou ou. Izo Vilaj de Dye te pran bal e mwen nan tèt, e mwen k fè operasyon pou li wi. Èske se bòs an? Monchè, se yon doktè m te kwaze avè la, misye di m se la klinik li ye, se la li travay, a li di m vin kote a misye, pou li ka ede m, m te ka mache 25 mil dola pou te fè operasyon pou mwen. Monchè, m malad nan kè depi lontan, misye di m l ap ban m solisyon. Nèg yo, ban m di w. Istwa sa, nan non bib ou jwenn li oubyen kòman? Kòman istwa a? Bon m di w la. Nan vye kay papa m ak manman m mouri kite pou mwen an wi. Menm bon non mesye. Doktè Evans misye kanpe la, m ba misye 25 mil dola, misye fè operasyon. Yo, ou konn sa m ap di w pou mwen patizan? Nego vin lage lapolis nan bouda m la, demaske w lan de papa m pa konn kote w jwenn istwa sa w ap esplike. Yo demaske w nan vye kay m nan, de papa, talè m rele chèf pou ou. Yo, ou wè yon nèg k ap vin anba? Wi misye. Yo, ou konn nou pa doktè vre baz. Ou wè jan m di w la, ou wè nèg sa k ap vin anba la fò n brase misye menn. Ou tande se vye bagay doktè misye ap pale. M ap pran misye pou doktè men pandan m ap pale ansanm avè misye ou menm ekate kò w. Apre sa w ap vini, w ap pran pòz ou, de fon remèd pou remèd la bon menn. Jis pou kòb la ka antre. Misye n ap bon sou misye. Pa chalè non. Ya, ekate kò w kanpe nan anba menn. Ti vòlò kounya. Sa vle di nou fin pran kòb nan kounya la nou. Kounya vòlò ap vin gade kote w ap pase pou al vòlò bay anmyonm gandan. Demaske w lande. Pou gran jounen. Li gentan fou la. Wap byen pase. Yo men, sa k gen la, sa k gen la? Ou sot fon kou la. Ah, msye, m sot brase sa kounya la, papa. Ou wè kòb la men, ou ap vin pran kòb la bay. Yo, misye tèlman bon sou vakabon an men, li panse m doktè tout bon. 25 mil dola. Wi, monsye. Kounya nou pral separe 50 50. Ou wè m gentan pase lakay m chanje rad men m vin la men. Wi, monsye. Yo, di l m sot fè kounya la, papa. Bon, si m konnen m ap kwaze ak ou la, m mache ak kòb bò la pou ou wè m gentan chanje m la. M gentan sot prè pou yon lòt misyon la wi men. M ap gentan pran l, monsye, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. E sa n ap fè ak laptop sa la? N ap pase l. Paske se bras nou bezwen menm. Sòm nan kòmanse gen pousyè menn. Pase yon bagay k ap fè m fè kòb menn, fò m pran san. Yo, ban m di w. Ban m desann pi ba m pou m wè si m jwenn yon nèg m brase menn. Wi misye. E lè w fin brase moun nan, rele m. Ban m di w. Pou nou gen kontwòl la. Ban m fè ti mete la menn. Ou konnen nou ap ale ke nenpòt jan menn. Sòm sa, yo, gentan pase lakay la mete pou mwen menn. Ou ap mete lakay pou mwen ak tout blouz la menn. Epi mwen menm. Pa gen pwoblèm. M ap jere sa menn. Apre sa m ap di w sa k tonbe 50 50. Hey, m gentan doktè wi. Fò ki fò. A pral fè m byen. Yo, pase mete yo lakay pou mwen menm. Pa gen pwoblèm. Ya, enben m lage n ap pale. Enben tou fè sa menm, m ap tou fè sa pou mwen si m jwenn yon nèg m brase li. Pa gen pwoblèm. Enben pa gen chans. Ay! Se depi maten m ap fè trip la mesye. Bon fòm fon kanpe papa, se nan karakè pa konsa menn. Non m pa ka, m pa ka redi ti konsa non bagay konprann non sistèm. Sa gen la? Sa gen la li pa m. Yo! Gen lontan m ap pase nan zòn nan m pa wè w menn. Yo! M pa te la E a ti pitit André w ye menn? Wi monchè. Yo! Kòm m konnen manman w aletranje, monchè yon laptop m gen m ap pase la. Laptop? Mwen ameriken, di l ameriken m fè pa. M ap pase la. Konbyen kòb w ap pase? M byen bezwen youn, ban m wè. Yo, ou poko ka manyen mwen. Oh, bon, m ap achte. M pa ka vann ou yon laptop ou gentan ap manyen mwen, m bo ka menm. M pa ka vann ou yon laptop ou gentan ap manyen mwen. Ou wè m ap vann ou laptop la. W ap ban m 1000 dola pou li, wè. Kòm se yon nèg isi ou ye baz, ou wè m pa mande w anpil kòb. Pase di l la cho menn, gon kouzen m ki lopital la menn, fò m gentan bat pou m al jere sitiyasyon pou m al achte medikaman pou li. Monchè, m byen bezwen youn pou m al travay videyo la nèg. Ban m ap achte. Men pa gen cho menn. Ya, respè wi menn. N ap pale. Yo, pa gen cho menn. Ya. Ya, n ap pale. Ya, men, m pa rete la non, pase nan katye sa, depi yon moun wè w achte yon bagay la, yon lòt ti kadè yo li kite w. Met kòb la nan pòch m papa. M pa ka fin fè yon bèl kou konsa menn, pou m kite gate non menn. Ban m yon ti poze. 700 m ak misye wi nèg, nèg la konnen n ap fou kou mafya konsa menn, ou mèt ap rele ou pa ka jwenn li menn. Shit, ban m rele misye ankò menn. Ya, men l ap sone. Yo, ban m di w, ou wè m fenk sot vann yon nèg laptop la la menn. Rive sou misye kounye a nan riyèl André Paul la menn, rive sou misye, brake sou misye, pran laptop la. Ou konn nou menm e konsa n jere misyon menn, nou pa kite bagay gate. Se fason li ape nou reprann ankò menn. Ya menn, yo fè sa kounye a menn, men misye gentan desann wi menn. Yo, pa fè kou rate non papa. Ya menn, lè w vini n ap pale. Pa echwe. Si misye pa fè kou sa la menn, kounye a la pou m 1000 dola m brase laptop la la menn, pou m pèdi tout kòb sa menn. Yon laptop ki vann 500 dola ameriken menn, si misye pa fè kou sa menn, ou cho wi menn. M kwè nan misye. Yo, kanpe la, kanpe la. Pa wisye. Ban m sak nan men w.